Ti van sa vrèman rèd la menm. Fòs solèy Ayiti, wouch. Anfen. M pa tande sa, epa m pa janm tande pitit fi m nan. Ban m rele l pou m wè. Pou m ka di l mwen jwenn kòb la. Li fin voye kòb la pou mwen, li pa janm di m. Li pa janm rele m. Ban m rele l. Ban m rele l pou m wè. Pa janm tande l depi kilè. E pa telefòn nan ap sone l pa. Ah chérie, sa pa enterese m non. Ann ale, ann ale. Pi devan la pou n wè. Nou te eseye rele manmi ankò pou wè paske li te di nou voye kòb la pou li, fò nou gade pou nou wè, wè ti flè sa bèl. Men m ta renmen fè w kado sa pi devan. M te renmen sa pi. Ou konprann? Ale ke m t ap fè w rele manmi pito, si m te rele l, li t ap fè nou pi byen, ou konprann? Ou pa renmen ti flè sa? Ou renmen? Jodi a, m fè ti apremidi, pa byen kontan la, n ap pran ti mache, wout la, jodi. Se pati a vin. Wè, se pati a vin. Sa di ke m t ap ba w yon konsèy, rele manman w pou wè si w pa vini, paske ou konnen m te gen kòb pou li depi semèn pase, men. Oh, e vre wi. E vre wi, cheri, m wè l t ap rele m, ban m retounen avè l sa, non. Eseye rele l pou wè. Mwen byen manmi e ou menm? M pa twò pi mal non, mwen byen. Oh, tèt chaje, e pa fòt mwen non manmi, telefòn nan te an. Epi m byen kontan tande w, e depi lotrejou m pa t janm tande w. M pral soti la, li nan lari m ye deja. M pral rankontre yon zanmi m pa janm wè depi lotrejou. M pral chèche wè l pou nou ka fè yon ti pale. Dakò pitit fi m, salye pitit gason m pou mwen tande. Dakò, di l m pa janm tande l menm non. Dakò, n ap pale. Tchaw. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Alò, sa k gen la ankò? An goud, manmi pran kòb la. Sa k te gen ankò? M te di l pran l an dola, an goud li pran l. Yo vire bay yo Ayiti kounya? Wi, yo vire bay yo. Ann ale. Tèt chaje. Men sa bay yo ye. Bagay yo konplike nan men nou nèt kounya. Wi. N ap fè yon ti mache. Dakò. Woy gade, apa zanmi an pa voye kòb la mwen. Sa gen pase menm 3 semèn. Li di l ap voye yon kòb mwen, jiskounya m wè l poko voye. Antouka, ban m desann sou pòs la m wè si m jwenn yon ti zanmi. Paske m pa pale ansanm avè l. Wi, paske m pa tande l depi lotrejou. Oh, baz, sa k ye la? M pa janm tande w depi lotrejou non, sa k pase? Mwen telefòn nan gen pwoblèm. Ah, ok, lakay ou m ta prale la, paske m pa janm wè w depi lotrejou non. Se vre? Enhen, ou menm kote w prale la? Sou plas la m prale la. Antouka, an nou fè ti desann nan. Sa sista, m kontan wè w wi. Mwen menm tou sista, m byen kontan wè w paske sa fè lontan depi nou pa wè. E pa manti vre non. Bon, e mwen menm ki zanmi w ou pa zanmi m paske depi lotrejou ou pa janm tande m, ou pa janm rele m nan telefòn, ou pa vin chèche wè kote m rete, bagay sa ou ta vin wè sa m gen. Paske gen de bagay k ap pase Ayiti la, bagay yo vrèman dwòl wi piti. Ah, moun sa yo pa konn sa yo fè. M sot chita la. Baz, sa mwen menm m te vle pale avè w la menm. Wi zanmi m. Pitit mwen an ki lòt bò a te gen yon ti kòb pou mwen lotrejou. Epi kounye a m sot chèche kòb la. Epi lè m rive yo pa vle ban mwen nan dola, se an goud yo ban m kòb la wi. Se vre? Wi. Bon, pandan w ap di sa la, yon ti zanmi ki te di l ap voye yon kòb pou mwen, sa te pase menm 3 semèn. Sa k pase finalman menn ou p ap rele madanm ou kounye w Chili w ap byen pase ou pa wè w. Sa k pase w ap rele madanm ou k Ayiti a menm? Bon, ou konnen brother, tout bon ba yo men, nan kòb yo, dola k desann nan, ti ba yo konn Dola k desann nan fè w pa ka rele madanm ou? Ou konnen. Ah, mesye, ba yo pa konsa non mesye, e pa paske m dyaspora non mesye. E dola k desann mesye, chonje sa wi mesye. M pa renmen sa nan nou mesye. Sa vle di dola fè w pa ka ba moun non bri menn. Ou pa nou bay menn, ou pa nou bay menn, ou di pou sa menn, Chili pa dyaspora menn. Epi w ap fè yo anba w. W ap fè yo anba w, w ap fè yo pwen fèb ou. Sa vle di ou pè, ou pa ka rele medam yo. Non men, ou konnen pa gen. m ba yo. Non, mwen m pa ba w manti papa, m bay pa m nan, m bay pa m nan love la, mwen m rele madanm mwen, m bay madanm mwen love la, papa. Madanm mwen pa Depi, ok, depi kilè w pa la madanm? Moutre m yon apèl, bon, moutre m yon apèl, dènye apèl ou. E ki kote l ye menm? Ah, ok, ebyen poukisa w pa rele l pou wè? Ah, m prèske pa rele misye, paske m pa konprann misye menm. Ah, ok. M sot rele pitit mwen la, m sot pale avè l la, m sot di l sa, li tèlman sezi anfen. Men, si se konsa, m genlè m ap fè l kite kòb yo pou pa voye kòb ban mwen chak mwa ankò, paske m pa ka kwè kòb yo ap gaspiye wi. Ah, pito fè sa pito, l ap pi bon pou ou. Ah, e sa m ap di l. Men gon papa la bèl sa menm, li gon bon ti mari k ap jere. Se vre. M genlè pral pale avè l la pou l ka fè yon ti mennaj pou mwen tou, paske m vrèman m santi m pou kò m. Enben, si w wè l ap bon pou ou, antouka fè l. E sa m ap fè. Nèg Chili bay manti. Oh! Sa gen 2 mwa wi menn. Ou pa konbyen, gade pou wè non menn. Non, ti fanm ki dèyè a menn, yo di mwa ti fanm ki dèyè pa dèyè bò nan li. Bò mache a dèyè a la. Bò Felia e dimanch lan. Wap di m la menn, ou konnen m pa sove madanm mwen, ou konnen mwen madanm anpil, m pa Mesye, imajine w 2 mwa w pa rele yon fanm. Ou vin pran pretèks se kòb ameriken ki desann ki fè w pa rele l. Sa vle di si w rele l, sa pral fè santi. Poukisa la? Sa k pase? An poutèt dola k monte, poutèt dola swadizan ki desann Ayiti a, fè w pa ka voye yon ti mani. Y ap pran ba nou mesye. Lè se dyaspora, dyaspora nèt wi. Afiche w wi baz. Yo di nèg Chili pa dyaspora, e pa la non. M p ap ba w manti mwen m gen bagay nan men mwen mwen. Rele madanm ou menm. Yo di m gon ti chilyèn dèyè a nan feli a tou menm ki enpeche w pale avèk madanm ou menm. M pa konnen. Sa k gen la mesye, sa k gen la? Men baz, men baz, men baz, men baz. Pull up, pull up, pull up, pull up. A gen la papa. Eh, wè, e kèk kòk k ap fèt. Kèk kòk k ap fèt mesye. A gen. Sa k gen menm? Sa k gen mesye? Sa k cho nan baz la mesye? Pale non, sa k cho? Sa k gen menm? Bwè kòb nou. N ap bwè kòb nou. Mwen ti chemiz a kawo k ap fèt, se kèk kòk k ap fèt. Manman m, koul vès k ap pete. Bon jan pou ye, pou de Mesye, an palan de sa mesye, an palan de sa mesye, an palan de kòb ameriken desann nan mesye, sa n ap fè menm? M pa konnen, paske m fèk ap pale a misye de sa, m tande gen nèg ki pa rele madanm yo, m pa konnen. Non, pa rele madanm. Si w tande yon nèg ap di l pa rele madanm li, sa e nan mize. Li deja konnen si l pa rele l, yon lòt moun ap rele l pou li. An bon? Zen mete! Bon zen mete! Zen mete atis! Wè m fèk ap di w sa! Si w pa rele madanm ou, lòt nèg ap rele l pou ou atis. Ou wè m te bezwen vin Ayiti m pa ka M pa p ba w manti, yo di nèg Sendomeng pi pase kounye a. Sendomeng pi pre. Yeah, nèg Sendomeng pi pre kounye a menm. Sa vle di ke. Yon bagay menm. Mwen madanm mwen anpil, sa pou nou fè. Ah misye fache. Misye fache. Si w te renmen l, lè l rele w t ap pran apèl la. Ou konnen menn. Bon pou tèt dola w pa pran apèl li. Kounye a dola desann Ayiti, nèg la wè dola, li pa ka voye yon ti kòb Ayiti. Kounye a dola fò w bay madanm ou do menn. Sa fè lontan depi nou pa wè, m byen kontan nou rankontre jodi a. Ah ok ok, sa fè m plezi. Misye pa janm pale a fanm lan. Dènye ki te pale a madanm li. E m gen enpresyon mesye, misye pa resevwa madanm apèl, li pa resevwa apèl yo. Sa gen 2 mwa wi. Ah, wè sa m ap di w la. Misye pa resevwa apèl yo non, poutèt dola ki desann nan mesye. Bon apèl pèdi la. Fanm nan fèk rele w. Bon, pa egzanp, mwen ki rele m la. Wè. Fanm nan rele w, fanm nan rele w, ok deja. W ap pran apèl la. Pran apèl la, pran apèl la, pran apèl la, pran apèl la. Pran apèl la, monchè. Pran apèl la, pran apèl la. Monchè, ou konnen pa fòt mwen paske se lakòz de mwen te mete yon bagay sou estati, mwen te pataje yon foto la desanm Ayiti ak sa pa yon dyaspora pou chile sa pa de. Talè mwen ap rele w ou pa pran telefòn. Vye nan baz w ye la, ti chilyèn non ye la. Mwen di sa. Vye ak ti chilyèn non ye. Di l wa rele, di l wa rele, di l wa rele. Bebe, m a rele w, paske m gen pawòl pou m di w konnen ke m gen pawòl pou di w m ap rele w, cheri. Bè, bè, pa bebe. Bagay n ap pale ankò. Ay, èske m kòmanse grangou la tou wi. Kot n ap fè? N ap fè la oubyen la? An nou fè la pito. Ah, dakò. Kilè mesye a pran kou la? M pa panse desann. Mwen menm, m pral pale avèk pitit mwen. pran la pou l degaje l jan nou konnen pou l fè m jwenn yon ti grenn paske tout moun sou afè yo mwen menm fò m jwenn pa m nan tou mwen menm. Fò m gen dyaspora. Menm lè y ap di dyaspora Chili, dyaspora Brezil pa dyaspora, mwen menm kote m jwenn li an e dyaspora l ye. Depi l pa Ayiti. Wi, e dola sèlman pou l gen, pou l gen mwayen pou l manyen. Depi l ap manyen dola dja, e dyaspora l ye. Wi. Ap gade pou nou kòman n ap fè sa baz. Ebyen n ap pale tande. Ebyen dakò. N ale dakò tchaw. Ebyen ok dakò. Ebyen mesye kòm mwen se afè dola nou n ap regle mwen m lage wi. Ebyen m jete wi bòs. On jete w, pa gen cho non. M lage mesye. M lage mesye, ti mesye n ap poze. Pa gen cho non. Pa bliye m di w rele fanm nan men. Ebyen pa gen danje. Respè wi. Yeah, pa gen danje. Yo, yo, ou wè bagay yo papa. Ou wè bagay yo. Rele madanm ou papa, mwen m tou sèl tou papa, m gen bagay m al regle. Baz gade, demen si Dye vle baz. N ap pale tande baz. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen cho papa. N ap fè yon kòmè. Ya. Yo, men, sa k regle nou, sa k regle. Konnen, m toujou la pou ba w konsèy, m toujou la pou ba w nouvèl. Monchè, enfòmasyon ki la, gen yon madanm m ap pale a madanm mwen la ankò. Ayiti nan pwoblèm nan peyi Ayiti. Monchè, yon kòb nou pran pou madanm mwen, sa ki pase, sa m t ap pale w de sa. Menm kòb la, men yon kòb nou pran dola, manman madanm mwen, yon bagay ki te regle. Kounya la, sa w konnen ki pase la? Yo pale bay kòb la an dola, di konsa afè dola isi a, yo koupe sa 100 goud kòb la. Sa k pase? Kounya kòb la an goud yo bay li kounya. Fè m sezi. Kòman an goud la la? M tande bagay sa nan bouch plizyè moun, yo di pa gen transfè dola ankò. Pa gen transfè dola ankò. Ou konnen mwen depi m pa ansanm avè w, m konn lòt. Non monchè, ou pa ka pa ban m bagay yo men. Mwen m pa rete non, madanm mwen gon ti bagay lakay la la k pral fè. Ebyen. N ap pale. Ou pral manje? Ebyen ok baz. Pa gen pwoblèm non, n ap pale. N ap pale, ya. Ya.